Haitian American United Inc., an kolaborasyon ak plizyè òganizasyon ayisyèn nan Massachusetts, ap envite tout kominote a nan 20èm Gala de l'Indépendance. Samdi 5 janvye 2019, kòmanse a 7 è di swa nan Lantana nan Randolph. Oratè prensipal yo se Brockton City Councilor Jean Bradley Derenoncourt e Reginald Fils, jèn CEO de Urban Inspire. HAU ap gen pou onore Doktè Georgette Jeanty, de gason Gary Zizi yo, Samuel e Junior, e Louis Finfer, direktè Massachusetts Communities Action Network. Ap gen pèfòmans patriyotik avèk IFSI Youth Band, Héros de l'Indépendance de twoup Kalbas Grandyòl, gwoup de dans HK. Ap gen Pathfinders Legliz Salèm yo e yon pèfòmans espesyal de maestro Fritz Ovil avèk jèn atis Ashley Villard e chantè Boston nan, Williams Joseph. Tikè 85 dola pa pèsòn. W ap jwenn kat yo nan Kiki Insurance ak Unitransfer ki sou Blue Hill la, Distinction Guy Fouet anfas lopital Brockton nan, Camis Bakery ki nan Cambridge e MNS Beauty Supply nan Somerville. Pou plis enfòmasyon, rele HAU 617 417 84 21, 617 298 29 76. Sèl randevou nou, samdi 5 janvye 2019, 7 è di swa. Adrès la, Lantana, 43 Scanlon Drive, Randolph.